Mwen fèt le 3 mars 1956, donk m gen 63 zan jodi a. E mwen se yon ansyen etidyan fakilte de medsin. M fèt New York. E m gen 63 zan. Nan 63 zan an, m fè 1 an andeyò Dayiti, lè m t al fè espesyalite an sante piblik. Mwen se yon etidyan fakilte de medsin. Mwen se yon ansyen pwofesè fakilte de medsin pandan prè de 12 an, kote m te ansenye medsin prevantiv e kominotè. E mwen travay pandan 14 an dan lasante eksklizivman, kote ke pratikman biwo m se anndan Site Solèy li te ye. Lè sa a, m t ap okipe sante pou apeprè 550 mil moun, Site Solèy, Lasalin, Peti Plas Kazok, Raboto, Kasolèy, Lafosèt, Wanament, Fò Libète, Mont Òganize, Karis, e tout depatman Nòdès la an jeneral. Mwen gen 4 pitit, e m gen yon pitit pitit de 2 zan. E se pi gwo lanmou m gen nan vi m, se pou pitit pitit mwen an. E m gen 2 fi, 2 gason. M gen yon gason ki pratikman pran relèv nan jere biznis yo, asiste de youn nan sè li. Yo 2, yo an Ayiti. E fò m di w ke se yo 2 ki te deside, apre 6, 7 jiyè, lè yo te kraze nou, ke yo vle m rekonstwi ankò. Donk, m gen tou yon lòt gason ki medsen, ki ap fè espesyalite chiriji òtopedik. E m gen yon fi ki jounalis, ki fè jounalis Columbia University, ki jodi a ap travay Miami University nan Communication Department, depatman kominikasyon. Se li ki fè newsletter pou Miami University e ke m espere e jou n ta repran, paske rèv mwen se repran Le Matin Online, pou l ta rantre vin ede m e relanse e jounal la. Jounal la. E èske w ka kenbe li an tèm de salè, paske kote li ye a, l kòrèk? Bon, koute, m pa kwè jodi a motivasyon yon moun se sèlman salè. Alò, ban m reponn ou dènye kesyon w te poze. Se aryè granpè m ki te vin ann Ayiti an 1875. Sa vle di ke nou genyen apeprè 144 an depi ke nou Ayiti. Papa m fèt Ayiti, papa m fèt Wanament. 1875? 1875. Oh, men aryè granpè w te kolon. Hein? Li te kolon. Non, pa t kolon. 1875, apre endepandans. Apre endepandans. E Ou fèt Wanament? Non, non, papa w fèt Wanament. Papa m fèt Wanament, manman m fèt Pòtoprens. E granpè m fèt Pòtoprens tou. Donk, je suis né de père et de mère haïtiens d'origine. E se sa k fè, kòm m panse gen yon kesyon ke nèg pral poze, m ap tou adrese li. E se sa k fè ke mwen menm, mwen se yon Ayisyen a part entière. Anfèt, e m nan yon sitiyasyon, m te nan yon sitiyasyon patikilyè paske Ayiti, se le fèt ke konstitisyon an di, depi w ne de père ou de mère haïtien, ou se yon Ayisyen. Mwen ne de père et de mère haïtien, e m ap souliye ki yo menm te Ayisyen dorijin. Dorijin. Men m fèt New York, donk m te gen nasyonalite amerikèn tou. M renonse nasyonalite amerikèn mwen. Se viza m gen sou paspò m. A ki laj? M renonse l y a petèt 22 zan de sa. Ok. E m te toujou gen yon paspò ayisyen. M pa janm pa gen yon paspò ayisyen. E aktyèlman, depi lè sa a, se sou viza m vwayaje. Viza ameriken ke m gen. Padon? On sèl paspò w gen? On sèl paspò m gen, on sèl nasyonalite m gen, ayisyen. Ou 100 pousan koton la? Ou se yon Ayisyen 100 pousan koton? M te toujou Ayisyen 100 pousan koton. Men sou kesyon ou di ke ou renonse a, on sitwayen ke m abitye pale avè l la, ki di ke lè w fèt sou teritwa ameriken an, donk ou gen ak de nesans ameriken, ou pa ka renonse. E pa vre. E pa vre. M gon ak de renonsyasyon. E non sèlman m gon ak de renonsyasyon, ou pa janm ka tounen sou li. È di si jodi a, m ta deside m ta vle retounen ameriken, donk moun sa k ap di w sa a, se manti. Mwen gon ak de renonsyasyon ke j'ai fait devant le consul américain, devant 3 témoins. E ou konn sa yo fè w fè? Yo fè w vin 3 fwa de suite pou yo fè si ke se pa presyon w pran pou fè sa w ap fè a. E li di w, depi w fin fè sèman sa a ke w renonse, ou pa gen dwa janm kapab pran nasyonalite sa a ankò. Donk moun ki di w sa a pa konn sa l ap pale a. E paran w yo, se Libanè? Paran m ayisyen. Paran m ayisyen. Arrière. Mes arrière grands-parents sont, du côté de papa mwen se Liban, du côté manman m se Liban e Siri. Doktè Boulos, sosyete a, men kijan yo prezante Doktè Boulos? Yo di Doktè Boulos son pa ka pa la. E tout rejim yo nèt li la. Men gen l kòmanse avè yo, l pa fin ak yo. Yo pran egzanp Titid, pa egzanp. E Divalye, ou te la. Apre Divalye, militè, ou la rèd rèd. Donk, e ou pote, ou konplis nan pote bannann nan bay pèp la, men kounye a, yo di gèlè wè bannann nan gèlè yon ti kras pa fin jan w te panse l la, yo di w vle tchoula kò w. Men yo gen memwa ke w se youn nan moun ki pot bannann nan vini. Èske se evènman 6 7 yo ki mete w fè w pran 4 pa distans avèk rejim an plas la, oubyen kisa k pase? Bon, dabò, Bob, ban m di w. Ou di yon mo, ou di yo di. Mwen menm m ta renmen evite n ale nan yo di. Paske yo di sou mwen, yo di sou Patrick, yo di sou ou, yo di sou tout moun. E di si m ta pral chèche yon anvlòp, bagay yo di sou nou chak la a, gen anpil bagay. Donk mwen, pandan m ap adrese fon kesyon w poze a. Dabò, lè w pale de Duvalier, m te gen 30 an a laj de lè Duvalier ale. Donk, m pa kwè m ta ka nan vrèman yon aktè nan Duvalier. Wi. Sepandan, ann pran 4 eleksyon k fèt yo, e m te di sa dòtrejou sou Davidson, e kandida m sipòte a pèdi 3 fwa sou 4. M te sipòte Bazin anfas Aristide. M te sipòte Maniga anfas Preval e m te trè vyolan, m ka di, e nan kanpay kont Preval. E sa k fè ke Preval te eseye voye gason sou mwen pou mete m nan prizon an 2008. An l te eseye? O, men m t al nan pakè tout bagay. Ou di m la. O, o. E avèk yon ide trè fèm ke jou sa a, gason te di yon zanmi m, l ap kenbe m kanmenm an depo. Oh, wè l te di sa. Hein? Nèg sa pa manyen anyen k frèt non. Ok. E m sipòte Madan Maniga anfas Mateli. Dayè, si w al gade nan Nouvelliste, jis avan eleksyon an, Mateli te di m t ap fè fo sondaj pou m pouse Madan Maniga. Ok. Anfèt, m pral di w yon mo, malerezman, sèl kandida ke m sipòte k janm genyen, se Jovenel Moïse. Ah wi. Donk, ou wè m di malerezman. Paske Lè w resi sipòte yon moun ki genyen an. Epi se pi gwo enposti. Se lenposti. Se lenposti. Sètadi ke se pi gwo desepsyon ke m pral nan vi m. E gen bagay m pral di la maten an k pral choke moun. 3 mwa apre Jovenel monte, m al kot prezidan Jovenel. M di prezidan, ou Lakay li? Lakay li. E vwazen nou ye. E vwazen nou ye. M pa konn al nan palè. Non, tou pre, ou pa bezwen al nan palè. E fò m di w ke pandan Jovenel prezidan, m pa kwè m al 5 fwa lakay li. Ok. Ok. M al kay prezidan, m di prezidan, sa m pral di la yon gwo bagay wi. E wi, fò w di li, nou gen gwo bagay nou pral di w la. Ou vle reyisi? Li di m wi. M di si w vle reyisi, fò w fè avèk Martelly sa Préval te fè avèk Aristide la. Kenbe l deyò. Ou pa ka gen 2 prezidan nan peyi a. Piga e mwen w te tande non. A m pa t konnen w te di sa. Oh! M vin la nan refleksyon. Men m pral di w desepsyon m pran. Pa bliye non doktè. Bob, non tann mwen, ban m di w desepsyon m pran. Pou mwen se papa m non kopye. Non, m pa t konnen. A ki lè w di sa? Ki lè w di sa? M vini nan refleksyon. On semèn aprè envestiti Jovenel Moïse, pèp ayisyen an ka demanti m. M di prezidan Jovenel, m pral di w on bagay la, etidyan m yo ka kouri dèyè m lè m al nan sal maten an. François Duvalier disait, La reconnaissance est une lâcheté. M di timoun yo pa pran sa. La reconnaissance ne doit pas être une lâcheté, la reconnaissance doit être une vertu. E sa m te di timoun yo. M di nan ka pa w la, m preskri w la reconnaissance une lâcheté a pou Joseph Michel Martelly. Sinon, w ap echwe, w p ap reyisi manda w la. Bon, fò m di w. Pandan mwen menm m pral eskize timoun yo, poukisa m di yo pou yo sèvi rekonesans kòm vèti, pandan ke ou menm m preskri w rekonesans anvè Martelly, li ta dwe on lachte pou w ka jere pouvwa w la. Sinon, pi gwo andikap, pi gwo antrav ou pral genyen sou 5 an w lan, se antrav avèk ekip Martelly a. M te di sa on semèn. Ou raple w? E dènyè okazyon pou m rive jwenn. Wi. Ban m di w, ban m di w, Bob. Ki lè w di Paul? La reconnaissance en avril. La reconnaissance. Aprè mwen. Wi, aprè w, aprè w. La reconnaissance est une vertu, ann kenbe l konsa. Paske m pral di w sa. Ou pa oblije rekonesan lè yon nèg pa kite w fè travay ou. Se pa lachte ankò l ye. Wi. Èske w konprann sa m vle di w? Sètadi ke si apre 7 fevriye 2017, èks prezidan Martelly te rantre lakay li, à la limite, allons dire ça, jan Préval te fè an 2001, L al Marmelade, ou pa janm tande site non l, ou pa janm tande anyen. Kòrèk. Ok? Ou pa ta ka di prezidan Jovenel fò l fè yon jan avèk Martelly. Men lè yon nèg fè yon kabinè, ou pa chwazi yon minis, se ansyen prezidan ki chwazi prèske tout minis yo, ou gen yon pwoblèm. Ou deside ou se yon doubli. Wi. Donk a se moman, si w ta deside pran kouraj ou pou fè sa w di a, m pa ta gen pwoblèm avè l, li pa yon afè, yon ak de non rekonesans. Men m pral di w pi rèd la, e se yon seri de akimilasyon, paske ou pral rive sou kesyon 6, 7 jiyè a, se yon seri de akimilasyon ki mete m jodi a kote m ye a pa rapò a prezidan Jovenel. Paske se yon moun mwen konnen depi 2004. Wi. E Jovenel te konn vin nan biwo m. Nan biwo w. E Jovenel ap rakonte sa l ta renmen fè e nan Nòdwès, sa l ta renmen fè nan Nòdès, sa l ta renmen fè Okap. E nèg ki te gen pwojè izin solè, Plèn di Van, e ayewopò Pòdepè. E di Misye te plen bagay nan tèt li. Lè w wè nèg sa rakonte w tout bagay sa yo, epi lè l ap pale avè w, e di l ka ba w o santimèt kib konbyen dlo k gen nan tèl rivyè, konbyen dlo, ou konprann? Ah nonm sa vin nan emisyon an la, li bat tout moun. Enben. Chif la prale, li pa gen papye devan li. M pran nan blòf la tou. M pran nan blòf la tou. Ann di bagay yo jan l ye a, m pran nan blòf la e se pou sa ke je parle de l'imposture. Ou menm ou di blòf, bon kisa w pran menm? M pa ka Paske non men ou di l, ou di l, ou di l li vin la. Li rale yon bann bagay pou konvenk nou. Li te vin la avè. Eh men se menm bagay la. Bèbè gen ke swe ap eseye figi yo. Li menm chita la, l ap deplwaye. Bon. Atè lansè l gon kwe 18 novanm, nou ba yo espas anpil kandida la. Bon, drapo moute sou li, tèlman nonm nan gen bagay, l ap depoze. Donk ou menm, menm ou ka di blòf ankò. Wi, pandan m ap adrese, m ap adrese fon kesyon ou poze. Ok. Dabò, lè ou pale de Duvalier, m te gen 30 an a laj de lè Duvalier ale. Donk, m pa kwè m ta ka nan vrèman yon aktè nan Duvalier. Wi. Ok. Sepandan, ann pran 4 eleksyon k fèt yo, e m te di sa dòtrejou sou Davidson, e kandida m sipòte a pèdi 3 fwa sou 4. M te sipòte Bazin anfas Aristide. M te sipòte Maniga anfas Preval e m te trè vyolan, m ka di, e nan kanpay kont Preval. E sa k fè ke Preval te eseye voye gason sou mwen pou mete m nan prizon an 2008. An l te eseye? O, men m t al nan pakè tout bagay. Ou di m la. O, o. E avèk yon ide trè fèm ke jou sa a, Gassant te di yon zanmi m, l ap kenbe m kanmenm an depo. Oh, wè l te di sa. Hein? Nèg sa pa manyen anyen k frèt non. Ok. E m sipòte Madan Maniga anfas Mateli. Dayè, si w al gade nan Nouvelliste, jis avan eleksyon an, Mateli te di m t ap fè fo sondaj pou m pouse Madan Maniga. Ok. Anfèt, m pral di w yon mo, malerezman, sèl kandida ke m sipòte k janm genyen, se Jovenel Moïse. Ah wi. Donk, ou wè m di malerezman. Paske Lè w resi sipòte yon moun ki genyen an. Epi se pi gwo enposti. Se lenposti. Se lenposti. Sètadi ke se pi gwo desepsyon ke m pral nan vi m. E bagay m pral di la maten an k pral choke moun. 3 mwa apre Jovenel monte. M al kot prezidan Jovenel. M di prezidan, ou Lakay li? Lakay li. E vwazen nou ye. E vwazen nou ye. M pa konn al nan palè. Non, tou pre a, ou pa bezwen pral nan palè. E fò m di w ke pandan Jovenel prezidan, m pa kwè m al 5 fwa lakay li. Ok. Ok. M al kay prezidan, m di prezidan, sa m pral di la yon gwo bagay wi. E wi, fò w di li, nou gen gwo bagay nou pral di w la. Ou vle reyisi? Li di m wi. M di si w vle reyisi, fò w fè avèk Martelly sa Préval te fè avèk Aristide la. Kenbe l deyò. Ou pa ka gen 2 prezidan nan peyi a. E a mwen w te tande, non? A m pa t konnen w te di sa. O! M vin la nan refleksyon. Men m pral di w desepsyon m pran. Pa bliye non, doktè. Bon, non, tann mwen. Ban m di w desepsyon m pran. Pou mwen se papa m non kopye. Non, m pa t konnen. A ki lè w di sa? Ki lè w di sa? M vini nan refleksyon. On semèn aprè envestiti Jovenel Moïse, pèp ayisyen an ka demanti m. M di prezidan Jovenel, m pral di w on bagay la, etidyan m yo ka kouri dèyè m lè m al nan sal maten an. François Duvalier disait, la reconnaissance est une lâcheté. M di timoun yo pa pran sa. La reconnaissance ne doit pas être une lâcheté, la reconnaissance doit être une vertu. E sa m te di timoun yo. M di nan ka pa w la, m preskri w la reconnaissance une lâcheté a pou Joseph Michel Martelly. Sinon, w ap echwe, w p ap reyisi manda w la. Bon, fò m di w. Pandan mwen menm m pral eskize timoun yo. Poukisa m di yo pou yo sèvi rekonesans kòm vèti pandan ke ou menm preskri w rekonesans anvè Martelly, li ta dwe on lachte pou w ka jere pouvwa w la. Sinon, pi gwo andikap, pi gwo antrav ou pral genyen sou 5 an w lan, se antrav avèk ekip Martelly a. M te di sa on semèn. Ou raple w? E dènyè okazyon potko rive jwenn mwen. Wi. Ban m di w, ban m di w, Bob. La reconnaissance en avril. La reconnaissance. Aprè mwen. Wi, aprè w, aprè w. La reconnaissance est une vertu, ann kenbe l konsa.